Enfòmasyon, madam, mesye, nouvèl la cho kou vè lanp. Gran pwen k ap domine aktyalite a, nou pote pou ou anndan videyo sa. Pa rate menm yon segond. Gwo bonjou, gwo bonswa, bèl madam, bèl mesye, kòman nou ye? Pa bliye nou sou platfòm pa nou an, ki se platfòm enfòmasyon an. Alò, ou menm ki poko fè pati kominote sa a, n ap envite w gade anba a. W ap wè yon ti bouton an wouj ki make s'abonner, peze sou li. Abòne a chanèl la. E dè ke w fin abòne, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou opsyon pèsonalize a, mete l sou tout, yon fason pou w kapab rete konekte ak nou a chak fwa nou poste yon nouvèl enfòmasyon. Renmen videyo a. Pataje l nan plizyè gwoup WhatsApp ak Facebook. Nan sa ki trete enfòmasyon, pataje l ak yon fanmi, yon zanmi, tout moun ke w konnen depi ke w panse y ap benefisye. Madam, mesye, jan n toujou fè l nan chak videyo nou poste, depi w se Ayisyen, kèlkeswa kote w ap viv nan mond sa, ou ta renmen peyi Dayiti chanje, ou ta renmen peyi Dayiti soti nan sa l ye la a, ebyen madam, mesye, ou gen pou enterè pou ale nan seksyon kòmantè a pou tape Viv Ayiti, liberasyon pou Ayiti. Ou menm zanmi m ki renmen BSAP, k ap fè yon bon travay nan peyi Dayiti, ki te montre aklè yo te kanpe nan bò popilasyon ayisyèn nan o nivo de kanal ki t ap konstwi nan rivyè Masak o nivo de Wanament, madam, mesye. Si tout bon vre, ou vle sipòte, kit ou nan dyaspora, ou gen yon sèl mwayen, se ale nan seksyon kòmantè a, tape Viv BSAP. Madam, mesye, rele viv Guy Philippe, k ap pwone revolisyon sou tout bout tè peyi Dayiti. Madam, mesye, sanzoubliye komisè Jean Ernest Muscadin, k ap fè yon bon travay nan Miragwàn, k ap stope tout bandi k ap soti o nivo de kapital peyi Dayiti pou antre nan Gran Sid la, kote komisè sa a pa bay chans ak nèg sa yo. Si tout bon vre ou renmen komisè a, tape viv komisè Jean Ernest Muscadin. Madam, mesye, bourik chaje pa kanpe, san pli tade n ap antre dirèkteman anndan devlopman enfòmasyon nou pote pou ou a. Rale ti chèz ou, moute volim ou, men nouvèl la an detay. Medam, mesye, bonjou, byenveni sou chanèl Moun Afè Bon TV. Avan menm ke nou kòmanse, medam, mesye, ebyen wi, la nou aprann nan moman n ap pale la, ebyen jan nou toujou ap di, Jezikri frape yo, frape yo, Jezikri, Letènèl frape yo, mete divizyon nan mitan yo, ebyen nou aprann la, medam, mesye, se trè serye, ebyen wi, e tout nèg bezwen prezidan, tout moun bezwen dirije, ebyen ekip Lavalas la pou pa di ekip sektè prive an la, nou ta etone, ebyen gen gwo konfli la, medam, mesye, gwo gwo konfli ki eklate la ant sektè prive an pi ekip Lavalas la. Evidaman nou pral pale de sa pou ou san konte, medam, mesye. Ebyen pandan n ap pale ke Jezikri ap frape yo, ebyen nou aprann kay vwazen an, kay vwazen an la nou aprann ke gen ta sanble ta gen inondasyon. Evidaman nou pral touche sa pou ou. Gen anpil anpil aktyalite, jan nou di l, ebyen an nou kanpe avèk peyi an. N ap salye w Salomon, pwofesè Pierre Richardson, mesye kòman n ye? Bonjou Jimmy, bonjou pwofesè Celisca, n ap salye Jourdan ki ansanm avèk nou, nou trè kontan pou nou rantre lakay ou jodi madi 16 avril 2024. Bonjou Jourdan, bonjou pwofesè. Bonjou Salomon, bonjou Jimmy, bonjou pwofesè Celisca, epi bonjou ak tout. Wi, alo, alo, wi, wi, nòmal la. Bonjou, wi, bonjou Jimmy, bonjou Jimmy, bonjou pwofesè Celisca, bonjou Salomon, epi bonjou ak tout fanatik chanèl Moun Afè Bon TV yo. Ebyen, jodi a se madi 16, nou kontan la, nou pral pale. Bonjour, bonjour, bonjour à toute l'équipe de Moun Afè Bon TV, bonjour. Bonjour à PDG, bonjour à Richardson, Richardson Jourdan, bonjour à Salomon Claudy, donc bonjour à tout et fidèles auditeurs, auditrices, et gauche sa. Bonjour au monde entier, bonjour avec tout Haïtien k ap tande nou partout et ailleurs. Mwen kontan ansanm avèk nou sou gwo plato sa. Donk nou pati pou yon trè bèl emisyon maten an, ki se madi 16 avril 2024 lan. E jan PDG anonse l la, anpil koze, puiske genyen batay ki pete nan kan ènmi an, e batay ki pete nan mitan kan trèt yo, genyen frap. la Repiblik Dominikèn kòmanse ap pran la anba siklòn. Donk nou panse ke jan nou toujou di l, tout moun ki fè pèp ayisyen sa mal, mèt ranje kò w, enben w ap jwenn santans, w ap jwenn sekous, e se nan wout sa nou kòmanse pati la, batay nan mitan moun yo. Bonjou ankò yon fwa, nou pati pou yon trè bèl analiz maten an, e nou salye tout moun k ap swiv yo la, nou salye Emmanuel Augustin k ap swiv nou la nan New York, ki pa janm pa branche, donk nou kontan ansanm avèk ou yon lòt fwa PDG. Salomon, la nou deja kòmanse, sanble une fois de plus, e sanble-t-il ke gen anpil tire la, e Salomon, nou kapab deja pran sa. Ebyen, Jimmy nou kapab di pandan n ap pale la, sitiyasyon toujou konplike nan zòn metwopolitèn nan e nou kapab di te gen anpil tire o nivo de plizyè katye popilè e poukwa pa zòn kote viv ansanm yo menm yo kontwole anpil moun nan Kazo, nan Karade, ebyen zòn Taba yo t ap plenyen pou kout bal detonasyon ke yo t ap tande talè a la. Men gen anpil moun tou o nivo de Klèsin tou k t ap plenyen pou tèlman kout bal fè yo pa ka dòmi, anpil moun nan zòn Dèlma 17, Dèlma 19, Kafou Ayewopò, ba Dèlma, te gen anpil panik. Nou ka pale talè a la pa rapò avèk nou konnen piblikasyon an kachèt, èske li sòti, èske li pa sòti, se sa k ap pale. Enben, nou kapab di yo menm prevwa, enben, pou konsèy la te kapab, konsèy la, enben, yo nome 9 manm yo apati pli ta la, enben, yo menm pale enstalasyon an kapab fèt mèkredi oubyen pandan semèn nan. Èske enstalasyon ap rive fèt? Nou pa konnen. Èske nou kapab di jan nou renmen di a, mennen koulèv lekòl se youn, fè chita se de. Gen gwo divizyon la tou Jimmy antre SDP a, Sorel Jacinthe ki frape André Michel, byen frape, leve l frape atè, gwo divizyon antre ekip Ariel Henry a. Selon Sorel Jacinthe bò kote pa l, si Ariel echwe pa gen lòt moun ki fè l echwe, Se gwoup André Michel la ki fè l echwe, deklare Sorel Jacinthe. Gwo divizyon e nou wè Jean Tolbert Alexis, nou konnen ki gen anpil dosye sou do l, dosye zam, dosye tout bagay gang, enben li menm ki pati abòt. Enben nou ka pale an ekip SDP a, sa vle di gen gwo divizyon pandan n ap pale la. Anndan ekip SDP a, nèg k ap chache manje avèk nèg ki pa vle antre nan konsèy la. Enben, pandan n ap pale la, si gen divizyon andeyò de konsèy an, enben, prezidansyèl la, enben, anndan konsèy la, gen gwo bouch louvri, gen bouch pa gou pandan n ap pale la, ant, nou kapab di, e sektè. Yo di lavalas la avèk sektè prive, pwofesè Celisca pral di nou plis. An atandan n ap tande reyaksyon Joudan, nou pral pran pwofesè Celisca sou koze sa paske gen anpil enfòmasyon nou pral konnen jodi madi 16 avril 2024 la. Mèsi, mèsi, mèsi. Jan mwen di la, se. Wi, efektivman Salomon, jan w sot di l la vrèman vre, genyen gwo chire pit nan mitan ekip ekip Ariel la, tankou Sorel Jacinthe epi André Michel. Men fò m di w tou, Sorel Jacinthe li menm se depi kèk tout moun tande Sorel Jacinthe e Ariel te la l ap dirije, nòmalman li potko nan kanpe lwen, te toujou gen gwo gwo pwoblèm antre antre 2 mesye sa yo. Se Se paske li pa t twò pale, li pa t twò repete, men si w te gen gen moun ou te konn pale avèk yo, ou konnen te pwòch yo, yo t ap konnen te gentan gen pwoblèm ant nèg sa yo. Premye pwoblèm ki te gen ant Sorel Jacinthe epi André Michel, se paske André Michel te toujou ap desann nan André Michel te toujou ap desann nan Grandans, te toujou ap desann nan Grandans jiskaske l al mete yon seri de estrikti anba nan Grandans. Mwen raple m Sorel te menm voye pye pou l di konsa ke André Michel pa ka ap desann nan depatman Grandans nan vil Jeremi sanl pa okouran, alòske ekip André Michel genyen nan Jeremi yo, nan Grandans yo, moun sa yo pa ekip pa yo pa ekip pa Sorel Jacinthe. Te gon ekip ti mesye ki tap dirije, ki te nan Pitit Desalin nan Grandans nan Jeremi, epi te gon ekip moun. Ki te nan SDP avan, yon seri de nèg ki te nan Lavalas avan sa tou. André Michel avèk ekip li te fè yon jan pou l gen kontwòl tout moun sa yo. Sa te vin koz te gen gwo pwoblèm ant Sorel Jacinthe epi André Michel. Bon, sa pa vin fè nou twò sezi. Si w tande kounye a la, tout pawòl sa yo vin ap pale, men pa bliye Sorel Jacinthe te toujou lè se Ariel Henry konprann ke se bon, konn tou ap di se zanmi, yo te nan pran pwa fizyon ansanm, e fizyon ansanm, e bon patnè li te ye. André Michel se yon nèg ki vin vini, André Michel se yon nèg ki vin vini, e pou pèsonèl te nan espas konsètasyon lè KID te chwa, epòk lè Ariel Henry te nan konsètasyon lè KID te chwazi l an 2000, pou nan kad negosyasyon ki te genyen a epòk pase yo, bon, lè sa André Michel te parèt tou, te tou piti, pou te pa t gen twòp pouvwa nan KID, se Evens Paul ki t ap dirije, ki t ap kòmande. Bon, byen ke jiskaprezan se sou Evens Paul ki nan tèt KID, sa vle di nou pa twò sezi de sa. Bon, nan jan w ap pale a la, gen gwo lòbèy la vrèman vre antre ekip sa yo la. Bon, n ap ret swiv pou nou wè kòman sa ap fini, men se si ke w pral wè ekip nèg SDP sa yo, Marjorie Michel, Sorel, Rika, yo pral reponn André Michel, Marjorie epi Rika, yo se si ke yo pral reponn misye kanmenm. Yo pral reponn sa kanmenm. Bon, de tout fason, lè sa yo rive konsa, gon kote l byen bon, sa vin fè nou tou konprann, nou tou wè anba kèk nan moun sa yo. Bon, se tout sa yo mwen m ka di an atandan nou antre nan lòbèy ki genyen la, èske konsèy la nome, èske l pa nome, a la dènyè minit nou tande konsèy minis lan vin di ke yo apwouve, bon, nou pral pale plis detay, sitou Ronald Saint Jean yo di ki bay yon kou. N ap vin ak plis detay toutalè la, an atandan n ap tande reyaksyon pwofesè Célisca. Mèsi, mèsi, mèsi bokou, mèsi. E, Richardson Dieudin e Salomon. E se jan m sot di talè a, mwen panse ke sou kesyon moun sa yo ki tonbe nan chire pit, donk se deja yon opòtinite, yon posibilite pou montre ke peyi an pati la pou l fè 24 mwa patinen ankò menm kote, 24 mwa nan mizè, 24 mwa nan grangou, nan kalamite tout kalte, piske Sorel Jacinthe, se vre ke w tande l ap fè batay avèk André Michel, men li te gen de gwo responsabilite nan primati, li te gen de gwo sòm lajan ke l t ap debloke, li menm ansanm avèk ti klan pa l la. E jodi an, jodi an, Sorel Jacinthe gentan lage bato a e li deresponsabilize tèt li kòmkwa l te yon sen. E sa se prèv ki montre nou pa ka espere anyen de bagay sa. E sou kesyon e moun sa yo, je m'excuse, sou kesyon moun sa yo ki e gentan ap batay, pase pa bliye non, e gen omwen 4 a 5 moun anndan konsèy sa a ki dasandans Lavalas, ki gen souch yo Lavalas. Si nou pran Gérald Gilles, ki li menm se te, se vrè ke Ariel Henry te konn woule l, men Gérald Gilles se te yon anplwaye nan primati. Misye t ap touche sou Ariel Henry, misye te gen privilèj sou Ariel Henry. Se vrè ke yo t ap woule l bon djòb direktè jeneral oubyen minis sante piblik, men misye te gen de privilèj nan primati. Lè w pran Edgar Leblanc ki dorijin Lavalas, lè w pran Leslie Voltaire, ansyen minis Leslie Voltaire, ke nèg sa yo, misye minis 2 fwa, e sou rejim Lavalas la, te genyen, m ap ban nou sa pou listwa e pou laverite, yon akò ki te siyen ant yon fim italyèn an 2002 pou te fè wout Gonayiv la a wotè de 300 milyon dola ameriken. Pa gen yon kout tirèl ki fèt nan wout la e rejim nan pa janm mande pou fim nan remèt lajan. E selon plizyè rapò, rapò Paul Denis an te rive jwenn, se fanmiy madanm Leslie Voltaire ki te fè kontak avèk fim nan e ki separe lajan a 2. Men, lè w pran yon nèg tankou, si m pran yon katriyèm moun ki anndan konsèy la ki dasandans Lavalas, nou ta kab di ke sou yo 7 la, gen anviwon yo 4 ki dorijin Lavalas, ki dasandans Lavalas. N ap pale de Fritz Jean. Fritz Jean te ansyen gouvènè brh an 98, e n ap pale de Préval Aristide, kote ke misye pral siyen le programme accord sur le programme d'ajustement structurel pou pèmèt ke lè Clinton vann diri avèk peyi a e pou Latibonit pa janm fè diri. E nou pral konprann leve de boukliye ki ta pral gen anfas Jovenel, lè Jovenel te di aske se pou plèn yo fè manje, fè diri nan peyi a. E misye pral siyen yon kontra avèk, n ap pale de Wall Street, pou ke yo pote tout rezèv lò ki te genyen nan brh la, aprè sa yo te fin pran an 1915 lan, yo te vin ramase rès yo an 98. Donk, sa mete peyi a nan sitiyasyon ajenou, kote ke menm kredi nou pa ka fè o nivo Bank Mondyal. kote ke nou pa gen lò ankò. Donk, gen omwen 4 pou yo 7 la ki se orijinè de Lavalas. Enben, sektè prive a li menm, n ap pale de oligachi kriminèl la, ki sonje sa yo te pase anba Aristide an 2004, ki sonje sa yo te pran anba Lavalas, anba men Lavalas an 2004. Kounye a, yo oblije kòmanse pran pozisyon fas a konsèy la. E se pa pou 100 rezon nou pral wè ke yo mete dosye Laurent Saint-Cyr deyò. E nan echanj ke m te genyen ansanm avèk youn nan manm sektè prive sa a, e pa pli ta ke lendi, n ap pale de lendi maten, se ke misye te di mwen, e se on deal ki fèt antre Jonathan Powell, Colin Gunderson e Antony Blinken pou 25 milyon dola ameriken pou yo kab pèmèt yo fè lòbi pou yo enstale konsèy la. Donk, kòb sa a genyen 55 pousan nan kòb la ki bay, men gen 45 pousan nan kòb la ke rès kòb la poko remèt. Donk, sa ki vin fè ke, enben, malgre e lè m te anonse Bidyo bay anpil kòb pou fè lòbi, e on nèg tankou Didier Denel ki pral anonse nou aprè sa ke nèg lèd bon gou a, Renold Dib pral bay anpil kòb, enben se 2 nèg sa yo ki patwone, enben, mwayen bay lajan pou fè lòbi pou pèmèt ke konsèy la enstale, paske gen yon kesyon e amnisti k ap pale pou manm sektè prive ki nan ki nan dwòg, ki nan vann materyèl, nan vann minisyon nan peyi a, ki anba sanksyon entènasyonal. Donk, sòm tout, enben, sektè prive a konnen sa yo pran anba men Lavalas an 2004, yo di ke yo p ap pèmèt ke Lavalas retounen o pouvwa. E se sa k fè ke a la dènyè minit ou wè yo kòmanse rantre, yon pati ladan yo kòmanse rantre nan yon operasyon pou destabilize e konsèy la e anpeche ke l enstale. Donk mentnan nou genyen pou nou rete, pou nou rete tann. Sepandan, nou menm nou konnen, nou konprann, premyèman, non sèlman se yon asosyasyon, yon reyinyon de gwoup ki orijinè de Lavalas pou retounen an fòs o pouvwa, piske Lavalas ankò te mande pou yo chavire chodyè a, e jodi a la caricom di nou pa bezwen chavire chodyè a, men chodyè a pou kont nou kounye a degaje nou. Men de lòt kote, nou konprann e makiyaj ki fèt avèk 2 gwoup nèg ki te nan 21 desanm, ki te nan primati avèk Ariel Henry. M kwè nou sonje e delege depatmantal ke Sauveur Hyacinthe avèk ekip 21 desanm nan te mete nan Grandans, ki tiye anpil, anpil, anpil moun, anpil jèn gason, gen fanmi yo pa rive jwenn yo. M kwè nou sonje menm Sauveur Hyacinthe sa a, misye patisipe nan vòlè pyès ki te genyen nan materyèl pou te fè asfalt nan Grandans. Donk sa vle di ke se rankont, se reyinyon de tout moun ki patisipe nan mete Ayiti sou lagraba pandan 32 mwa sa a, de moun ki patisipe an 2004 pou mete Ayiti nan sa l ye la. E jodi a, se yo menm ki reyini ansanm sou baz ke yo bezwen pote yon altènativ avèk Ayiti. E nou menm ki gen klèvwayans, nou menm ki wè lwen, nou menm ki kon ki gen lekti de sitiyasyon politik la, nou gentan konnen ke bagay sa a pa ka fouti bay rezilta. E la preuve en est bien grande, ou wè de gwoup nan oligachi kriminèl la kòmanse pran pozisyon, kòmanse pran distans yo ak bagay la. Donk jodi a, nou kwè ke aprè sa Ariel Henry fin fè la a, avèk tout ti ekip li ye 21 desanm nan, enben, y ap pare pou yo retounen ankò la. Imajine nou jodi a, se Saurel Jacinthe ki ap defann e kesyon konsèy prezidansyèl la. Sa vle di ke anvan kòk la chante 7 fwa, Saurel te gentan di l pa rekonèt Ariel Henry pou l kapab al naje nan pisin konsèy prezidansyèl ki pral pèmèt ke yo piye ti rès lajan peyi a, yo piye ti rès min peyi a pou yo vann avèk entènasyonal. Donk sa ki deklannche la, nou gentan konnen se yon spektak de movè gou ke sektè prive a pral lage l anfas ekip Lavalas la, paske yo di yo pa janm bliye ke Aristide te fè yo pase nan pòt dèyè, Aristide te fè yo pran lanmè a sou vant yo pou te bay peyi a, men yo menm yo di yo p ap kite rejim Lavalas la vin o pouvwa ankò. Donk sa vle di ke peyi an pati la sou 24 mwa, mete sou 32 mwa ki sot gaspiye la pou fè 56 mwa ke Ayiti p ap janm konnen yon lapè, Ayiti p ap janm konnen yon silans avèk moun sa yo ki deside ke sou menm lajan yo, lajan sal, lajan san ke yo fin touye pèp ayisyen an, yo nan vann dwòg, yo nan vann minisyon, yo nan trafik denfliyans, yo nan kontrebann, ebyen se lajan sa a ke yo deside itilize pou bay Jonathan Powell avèk Collin Gunderson pou fè lòbi anndan depatman deta atravè Antony Blinken, Pati Demokrat Ameriken an pou kontinye fè san koule ann Ayiti e pou lapè pa janm fèt ann Ayiti. Donk mwen panse ke spektak de movè gou sa a, enben li anonse lakoulè e gen posiblite pou ke menm jan konsèy 1957 la pa t bay rezilta, aprè 44 jou li te kraze e pou pèmèt ke gen yon demach sitwayèn ki vin rive mennen tranzisyon an pou fè eleksyon e nou pa kwè ke konsèy sa a pral fè 44 jou. Menm jan Salomon sot di, mennen koulèv la lekòl se youn, rive fè chita s on lòt, e se nan dinamik sa nou ye la, e san nou konte tout kapital la la te anba kout bal la talè a, e tout zòn Petyonvil la, Mòn Laza, Boudon, se kout bal k ap tire la, e pou pa konnen a ki objektif. Men enfètèsèten, Ayiti anonse kawo, Ayiti anonse ladoulè, donk avèk gwoup moun sa yo ki deside ke toutotan yo la, Peyi a pa gen dwa janm respire, pa dwe gen janm gon lòt altènativ, pa dwe gen janm lòt moun ki gen karaktè, ki gen kapasite pou vin pèmèt ke peyi a soti nan sa l ye la. Se yo menm, paske yo gen lajan, yo gen moun nan depatman deta, yo gen moun nan kò mafya ameriken an pou kontinye mete Ayiti sou koup regle, kontinye destabilize peyi a. E nou kwè ke rejim Lavalas la retounen an fòs. E yo te mande charye chodyè a, jodi a, caricom pran chodyè a ranje l ba yo, e pèp la li menm pa konn ki sen pou l rele. Vwala, pwofesè, nou pale de, nou pale de sektè prive a ki an konfli avèk ekip Lavalas la, ekip Aristide la, e ki, piske nou konnen ki gen sèten manm nan sektè prive a ki kanmenm kanpe avèk Lavalas, men kiyès ladan yo la ki ta an konfli avèk Lavalas la, e pwofesè? Ebyen, e la jodi an, lè w pran yon nèg tankou Andy Aped, e Andy Aped pa nan e bagay la, lè w pran lè w pran Charlito Becker, lè w pran e Edouard Coles, e lè w pran e mesye dam e gwoup dwat la pa ladann tou, donk yo menm yo konnen move moman anba men moun sa yo. Ou wè, lè gen yon ekip nèg la, lè w pran ekip Chérif Abdallah pa ladann, dakò, moun sa yo nan bank, nan kesyon bank, e gen yon pakèt lòt ankò anndan sektè prive a, lè koz m sot di nou la, yo pa ladann, epi yo konnen ki move moman. Lè w pran yon nèg tankou, e anpil moun konnen misye sou non Toto, Toto Bòlè, anpil moun konnen misye, se yon gwo antreprenè nan manm sektè prive. Donk sa vle di ke sa yo, se de bagay ki anonse lakoulè, e ke yo menm ki gen tantakil yo nan politik ann Ayiti kapab mete konsèy prezidansyèl la nan ti soulye l pou jou k ap vin la yo. Men mesye sa yo, m gen enpresyon yo pli pwòch Martelly yo menm, mesye sa yo sot ap site an. Efektivman, efektivman, yo menm yo pa sèlman de Martelly, sèlman de Martelly, lè nou konnen e ke e Martelly li menm li gen moun pa l tou, li gen zanmi anndan konsèy la. Dayè wè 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 René Balthazar siyen pou Martelly, pou phtk. Men moun sa yo se de moun ki egziste byen avan Martelly. Moun sa yo se de moun ki te la an 2003, 2004. Donk moun sa yo, se vre ke yo fè pati de oligachi a, men yo pa danse kole avèk Lavalas paske yo sonje yon epòk, men rejim Lavalas la te fè yo kouri kite peyi a. Donk, lè w pran Andy Aped, donk Andy Aped la trè difisil pou l nan kategori moun sa yo. Donk nan sans sa a, m panse ke bagay sa a kapab debouche sou vrèman yon bagay anvan 44 jou, e 44 jou a rive, ou ka sezi wè ke gen gwo dispozisyon. Paske se pa konsa konsa non. Dosye Laurent Saint-Cyr, ke tout moun panse ki te reprezantan sektè prive a nan konsèy la, se pa konsa li pran lari. Donk se de menm moun anndan sektè prive a ki mete dosye a deyò yon fason pou yo disloke konsèy la paske yo kwè ke si konsèy Lavalas sa rive vin enstale nan figi yo la, enben se kapab malè pou yo e ke yo menm deja gen pwoblèm avèk lajistis, yo deja gen pwoblèm avèk sosyete a, e ankò plis pou Lavalas retounen o pouvwa. Donk yo panse ke yo kapab nan ti soulye yo, yo panse ke yo kapab vrèman an difikilte, donk nan sans sa yo menm, yo kòmanse ap jwe pye yo pou wè kòman yo kapab fè echèk avèk konsèy prezidansyèl la nan nivo pa yo. Men, pwofesè, yo aprann nou tou gen gwo batay tou ant ekip Michel Martelly a avèk Lavalas anndan konsèy la. Pa bliye non, PHTK deja la, Lavalas deja la, y ap goumen kiyès k ap gen menmiz sou konsèy la, kiyès k ap bay prezidan, kiyès k ap bay premye minis, e pa bliye gen ansanm de ministè yo tou. Gen anpil negosyasyon e yo di w ekip Martelly a, yo menm yo pa fin twò byen wè fason Lavalas fè dappiyanp sou konsèy la, e youn nan bagay ki kapab kreye anpil panik e ki kapab mennen nou vè yon kawo total e pwofesè. Efektivman, efektivman, e pa bliye ke lè w pale de Michel Martelly avèk Jean Bertrand Aristide, se vrè ke yo tou lè 2 ap travay pou menm bòs yo ki se lè Clinton. Men yo menm pèsonèlman, yo youn pa twò vle wè lòt pa le simple fait que Enben, genyen yon kesyon de vanjans, genyen yon kesyon de fas a fas, yon kesyon de litij ant Jean Bertrand Aristide e Michel Martelly depi lane 2004. Non sèlman gen yon batay ant lekip de Michel Martelly ki genyen lekip de Michel François, men tou e gen batay ke ekip Michel Martelly e Michel François fè kont Jean Bertrand Aristide an 2004, sa vin fè ke ekip Lavalas la pa vle padone Michel Martelly pou bagay sa. Avan 2004 menm, pwofesè Célisca, avan 2004 menm, lè Martelly te rantre nan, te nan Ninja, avan 2004 menm. Efektivman, efektivman. La, n ap pale de ane 90 yo, 91 yo, lè yo pral jete misye atravè virewon militè sa yo, men sa vin fè ke genyen yon gwo, gwo, gwo litij pèsonèl antre 2 pèsonalite sa yo, ant 2 endividi sa yo. E sa vin mete konsèy la nan yon dans depi byen avan l enstale, enben gentan genyen goumen pou prezidans konsèy la, paske moun ki pral gen prezidans konsèy la, se li ki pral gen konsèy la. Paske yo konnen gon ti blag yo fè sou konsèy la la, yo di ke palè a se yon sèl chèz li genyen, Lè w chwazi 9 moun pou yo, sa vle di ke w pral oblije gen yon ban pou mete 8 lòt moun yo chita. Sa vle di nèg k ap prezidan an, l ap chita sou chèz la, e lòt moun ki pral konseye yo pral chita sou ban. Donk sa vin fè ke gon batay ant Lavalas e PHTK pou yo konnen kiyès moun k ap ganye chèz la, e se moun ki ganye chèz la, se moun sa k pral genyen aksè a yon pakèt dosye, pral gen aksè avèk tout demach entènasyonal yo pou reprezante, pou pran lapawòl, pou siyen kontra, pou negosye avèk entènasyonal la pou Ayiti. Donk batay sa a deja anonse lakoulè e se yon batay ki, pou a mon avis, kapab debouche sou mò dòm, piske dyèl batay Michel Martelly ak Jean Bertrand Aristide la, enben, li pa yon senp ekspresyon, li pa jan nou panse l la, kòmsi jan n ap gade l la, se yon batay ki ale odela de enterè e ki jodi a kòmanse vize pèsonalite e pa gen anyen ki di w, selon jan moun yo di, anpil moun ap di l nan lari a, pwobableman ou ka sezi wè ke si bagay sa rive enstale nan Palè Nasyonal vrèman, kapab genyen de konseye ki rive mouri, swa pa pwazon, swa pa lòt aktivite ankò, piske gen yon kous pou nèg k ap chache genyen patènite oubyen posede e prezidans konsèy la, e la nou wè Martelly mete men l, Michel Jean Bertrand Aristide mete men l pou pèmèt ke se ekip pa yo, se piyon pa yo ki gen kontwòl prezidans konsèy la. Medam, mesye, se jan n ap swiv la. Donk, evidaman, nou menm, e swadizan lè sitwayen, lè sitwayen onèt, ebyen, nou menm nou pa nan kesyon konsèy, se si e sèten nou menm se avèk Guy Philippe ke nou kanpe. Ebyen, w ap gade, medam, mesye, jodi a la, sètadi n ap sot, nou nan yon kriz, nou nan yon kriz, men nou pral antre nan yon kriz ankò pli pwofon. Se youn nan rezon ki fè ke alè sa n ap mande popilasyon yon fwa de pli pran responsabilite yo. Sa n ap di yo la, li pa oblije rive. Li kapab rive senpleman si nou kwaze bwa nou. Pa bliye nou di w ke jisteman ti gwoup sa, y ap eseye, y ap gade pou wè si yo kapab enstale konsèy prezidansyèl yo an. Men pa gen anyen k di l ap fèt. Men pou l pa fèt, fòk gen dè zaksyon k poze, mesye, bò kote popilasyon an. Paske nou menm, avan tou, nou ap avize yo, nou gentan ap di yo men sa k pral rive, keseswa Martelly, keseswa sektè prive, keseswa sektè Lavalas la, Tout moun sa yo se nan enterè yo ye. Yap, yo tout ap defann enterè pòch yo. Yo tout ap defann yon fason pou pa pran prizon, yon fason pou pwoteje fanmi yo. Men Ayiti pa ladan, medam, mesye. Fòk moun yo konprann sa. Pa gen Ayiti sou tab lan la. Donk, nou menm nou konprann, leve une fois de plus, pran responsablite nou, nou menm ki konprann ke jodi a la, sèl grenn kat nou, se Guy Philippe, ebyen ann kontinye avèk batay lan, paske jiska mentnan mesye, pandan nou pale de konsèy, moun yo wè nou pa pale de Guy Philippe, kisa k pase pou moun yo panse, yo panse ke pou Guy Philippe se se fini ou kwa? Pa gen bagay konsa. Jan m ap eseye konprann bagay yo la, ou wè tout batay ki genyen nan kesyon ant gouvènman epi konsèy prezidansyèl la, dèfwa nou menm ap poze tèt nou kesyon, èske se pa yon jwèt 2 ekip moun sa yo ap jwe ansanm? Nan sans m ap pale w la, ou konnen gen yon kesyon, gen yon gwoup moun ki ap pale de kou kasasyon, men epi majorite moun se Guy Philippe ke yo vle. Se yon fason pou yo kapab montre moun konsèy prezidansyèl yo se viktim. Ou konnen Ayisyen, yo renmen rantre nan kan viktim nan. Kòmkwa yo vle fè w konprann ke gouvènman an se yon abi oubyen se yon mal l ap fè moun konsèy prezidansyèl yo pou yo kapab rale senpati popilasyon. M ap mande si se pa yon jwèt konsa moun yo ap jwe antre yo menm. W ap wè depi yè la, lè pale anpil ap di gen arete ki sòti, apre yo vin di arete pa sòti. Ou wè gen yon seri de gwoup moun ki pa t menm nan zafè konsèy prezidansyèl ki kòmanse ap di wè e gouvènman k ap fè dezòd la pou yo ka kenbe pouvwa a plis, pou yo ka rete sou pouvwa a plis. Èske se pa yon jwèt moun yo ap jwe, pran pòz ke moun konsèy prezidansyèl sa yo se dè viktim yo ye? Ou konnen Ayisyen li menm li toujou nan kan viktim yo, li toujou yo sansib, yon fason pou yo kapab pouse nou kou a pi byen san nou pa konprann. Konn a lè sa yo vin retire atansyon nou sou kesyon moun ki nan kou kasasyon avèk kesyon Guy Philippe la ke majorite moun nan dèyè l ap kore. Se yon fason pou yo ka fè w bliye kesyon Guy Philippe la ki fè y ap eseye jwe jwèt sa. Yo mete, yo fikse kòmkwa gouvènman ap fè moun konsèy prezidansyèl sa yo abi. Kounye a w ap wè menm moun ki pa t janm nan kafe konsèy prezidansyèl panse ke se tout bon se abi y ap fè yo. Kounye a kòmanse ap frape ekip ki la a. Mèsi paske w fè nou konfyans pou nou enfòme w. Rete konekte pou yon pwochèn videyo. Babay tout moun, a la pwochèn, ke Bondye beni w.